laprès e nou salye popilasyon ayisyèn nan, nou salye komite dyaspora yo. Ok, sa k fè nou salye laprès an premye pou n di nou depi lè kanal la kòmanse, de menm jan nou menm ajan BSAP yo, nou pa janm lèse perimèt la yon segonn, de menm laprès tou toujou la avè nou. Nou felisite mesye laprès yo pou kouraj yo e nou felisite popilasyon ayisyèn nan pou kouraj yo paske yo chwazi pou yo pa di linyon fè lafòs nan bouch kounye a pou yo pase a laksyon ki se men anpil chay pa lou. Nou pwofite salye kouraj pèp ayisyen e nou salye tou direktè jeneral nou ki se Joseph Jeantel, ok, pou kouraj li, pou foug li e pou detèminasyon li ki toujou kenbe kominikasyon avè nou sou espas la. Jounen jodi a nou devan laprès la, pase pa bliye gen yon derapaj ki te pete nan perimèt la, te gen anpil moun ki te vle yon limyè sou sa. Yon jou alavans, nou te gen pa lòt bò mi an, paske Dominiken yo baraj yo fè a, yo kite yon espas deyò, sa vle di bòn ayisyen an, epi antre baraj la, gen yon espas vid la. Ok. Nan espas sa, nou wè yo te voye yon traktè ap travay nan perimèt la. Men pa t gen sòlda avè yo. Kounye a nou te pale ak moun ki t ap kondi traktè a, yon dominiken, li te oblije repliye rapid bakòp sòlda yo vin pran l, li antre. Depi lè sa a, m di mesye yo, nou pa konn sa k ap fèt non, nèg yo janbe mi an, yo vin ap fè wout, malgre yo di se yo ki kite rès tè a, se yon espas net, yo pa ta sipoze fè l konsa. Epi brit sou kou yè a, lè n gade 2 bakòp byen ame, gwo zam, nèg yo janbe nan espas la. Kounye a popilasyon an menm, sa vin ogmante tansyon. Popilasyon an vin pote boure, nou menm, kòm gad anviwònmantal, depi okòmansman, ki te akonpanye popilasyon an, nou oblije pase a laksyon pou nou kapab fè popilasyon an repliye epi pou nou kapab pran chaj de sa k ap pase a. Ok? Sòlda yo antre, se sa nou kapab gade, zam a la men, paske lè pou gwoup yo te voye deyò a, lè pou yo retounen, yo vin an difikilte ansanm ak popilasyon an. Kounye a, tout rezèv yo te genyen, yo oblije voye yo lòt bò baraj la pou vin pote ranfò pou yo kapab avanse. Se nan menm moman sa nou pase pale, vi a tout moun ki nan perimèt la te menase, jan anpil moun ap gade la, e mesye laprès yo pa t deside fè bak ak ajan BSAP yo, sa yo moun yo byen gade, nèg yo bwake zam konsekitivman, men nou menm, Ajan BSAP yo ak fèb mwayen nou te di kèlkeswa, ok, si nèg yo gen pou anvayi perimèt la oubyen espas kanal la, nèg yo gon sèl chwa, y ap pase sou nou anvan ke yo rive. Nou te oblije fè popilasyon an fè bak, kounye a nou menm, nou pran lit la pou nou. Gen anpil moun ki panse se nou ki te prete zam sou Dominiken, nou pa t janm prete zam. Ok, men lè nou wè vi nou an danje, Pa gen lechwa ak sa nou gen yo, nou oblije mete nou nan pozisyon de konba menm jan avè yo. Sa vle di si l te gen viktim, si pou de gen pou viktim, t ap gen viktim nan toule de kan yo, nenpòt ki fason an. Sa vle di fè ak, nou di sa. E nan maten ankò, avan nèg yo pase, jounal dominiken di nèg yo pa t janm vyole teritwa antre, se manti. Paske avan zòn net la, m te jwenn de sòlda k ap avanse, ki kite zòn net la, ki prèske vle mete nou an mitan. Rapid, lè nou avanse, yo repliye, yo antre nan espas yo a. Ok, kolonèl la vin rele nou nan dyalòg, nou di non. Nou di, se sòlda w yo k ap fè dezòd, nou pa nan dyalòg, di nèg yo rete nan limit yo. Ok, epi sa vin koz. Men, gras a Dye, nou di Bondye mèsi, nou pa gen blese. Ok. Pa gen moun ki mouri, ok, pa rapò vijilans gad anviwònmantal yo, s on ekip jèn gason vanyan ke mwen menm m kwè nan fòmasyon ke yo gen lè ap travay, nan detèminasyon yo nou kwè, se sa k fè w wè yè a, ou pa wè gen yon, pa gen yon bilan ki vrèman wo sou afè moun ki mouri. Se konsa sèn nan t ap dewoule. Donk, sou lòt ensidan ki pase konsènan direktè depatmantal Nòdwès BSAP la, tèt li ta kase nan espas la, ki detay ou ka ban nou sou sa? Bon, sou afè tèt direktè a kase nan espas la, bon, petèt tout jounalis te prezan, toutokou paske nan espas, nou kwè midi pou inè, sèn nan ap dewoule, se vrèman yon tansyon ki wo. A chak apèl, bon, nou pa t eseye jwenn direktè a, men nou menm antanke sòlda, nou te fè tout sa k posib, paske nou, paske tout sòlda yo, nou gen yon sèl bagay ki primòdyal pou nou, se kanal la. De mèm, yon moun, ou gen yon timoun, ke yon malfektè bay yon maladi. Ou deside pou tiye malfektè a san timoun nan poko geri. Timoun sa ka pa janm geri. Nou menm nou te wè, 1, se pa pran nan pwovokasyon sòlda dominiken yo, paske nou gen yon kanal nou sipoze fini, e nèg yo wè nou rive nan tèt kanal la, depi tèt kanal la fini, sèke nou reyisi batay la. Nou pat, nou te eseye kalme popilasyon pou nou pa pran nan pwovokasyon. Pandan tout apèl. Popilasyon an pa wè prezans direktè a, epi popilasyon an di, m ap sonje nou te konn wè ajan BSAP yo gen plis zam bagay. Nou menm sa a pa teni kont, sèlman nou menm nou konsantre nou sou sòlda dominiken. Se apre nou tande l te gon gwoup ki pran lari, kay la ka direktè a ki mande pou ame BSAP yo. Pa bliye, lè yon foul pran lari frè m, chak gen yon divèsyon y ap bay, e chak moun ki bay yon ide depi se foul. Ide ap mache, y ap aji sou li. E pa bliye tou, pandan foul sa tou, si gen yon moun ki te gen yon ti pwoblèm avè w frè m, li ka tou pwofite filtre yon enfòmasyon. Epi sa w tande foul la tou pran l tou. Yo tou mete w nan kouri. Oke. Sa vle di, nou pa jwenn, janm jwenn direktè a. Kounye a, san okenn apèl. Nou di sa deja san okenn apèl, pandan nou nan perimèt la nan aswè nèt wi. Epi nou tande bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale. Lè n gade nou wè se machin direktè a bon pou nou anvayi pou yo fè bwa kale sou direktè a. Rapid vit, nou entèvni. Lè nou entèvni, nou pran direktè a, nou vin ake nan espas sa. Espas sa, pa bliye depi okou de lajounen men n ap batay. Ok nap batay, fatig la anpil. Pèp la, bwa kale, bwa kale. Malgre nou fè tout sa pou n pou n enpeche direktè. E pandan direktè a nan men nou an, si yo di w li te resevwa yon kout wòch, li te resevwa yon kout boutèy, se manti. Ok? Men, ajan udmo yo te la. Ok, pandan nou rekile misye nan espas la, yo vin resevwa, yo vin resevwa direktè a pou y al mete l nan machin li. Bon, lè pèp la anvayi, yo pa menm gentan mete l nan pwòp machin li, yo mete l nan machin udmo a. Se nou menm nou menm ki sekirize machin li ankò. Ok, nou di pèp la kalme pou y al ak machin nan pou anyen pa rive l. Ok, sa vle di nou menm ajan BSAP, nou pa. Jean Palais ou vle pote yon demanti fòmèl pa rapò avèk moun k ap di direktè a ta dezame ajan BSAP yo? Sou afè dezameman, bon, direktè a pa t janm tankou lè yo di dezame. Non, pa t gen yon bagay konsa. Lè yo di dezame, se ke nou ta di tout zam nou te gen, yo retire yo nan men nou. Non, pa t janm gen yon bagay konsa ki fèt. Ok? Sa vle di retire tout zam ki nan men nou. Ok, men enfòmasyon sa nou pa konn ki kote l soti, ki kote l pa soti. Si se pa dirijan yo menm, pètèt nan neglijans. Ok, pa bliye popilasyon wè dòman nou, wè leve nou la frè. Ok, yo wè si nou gen yon dirijan ki vin, si yon dirijan, si nou gen yon dirijan ki sousye de nou yo wè. Si nou pa gen yon dirijan ki sousye de nou yo wè. Ok, e yo fristre. E pa bliye menm kote nou kanpe devan lame dominiken an, se yon kri. Pandan nou menm nan fas lame dominiken an, nou tande yon gwoup moun ap kriye. Paske yo di nou menm nou gen madanm, nou gen timoun, gad kijan n ap riske vi nou pou yon peyi, menm dirijan nou yo pa prezan, sa vle di yo tou, yo, popilasyon an tou pase pou yo revandike pou nou, san nou pa menm konnen. Faz sa a, m pa konn si direktè a pa oubyen pa parapò langaj li, bagay tankou nou gen bagay tou ki ta sipoze prezan nan perimèt la, popilasyon ap di nou kote tèl sa nou te genyen, e pa yo pa wè yo. Sa ka rive gen kèk ajan ki di yo menm lè yo resevwa yon bagay se nan men dirijan yo ye. Si dirijan yo pa lage yo nan perimèt la, yo pa ka prezan. M pa konn si se menm ti enfòmasyon sa yo moun yo travay yo konnen Ayisyen, yo tou revandike dwa nou, paske yo ka sispèk oubyen misye manke pran responsablite l, revandikasyon an fèt. Men nou menm antanke ajan, nou pa konnen anyen, anyen sou sa k pase a, ok. Alò, ayè, pandan entèvansyon de sòlda dominiken yo t ap fè la sou nan espas la, nou te remake yo te vize w anpil. Nou te remake yo te vize w anpil e kolonèl la ta menm fè kwè ou se yon moun ki enpòtan pou li, fò l pran tèt ou. Poukisa ou panse kolonèl la ta dwe pran tèt ou? Monchè, ban m di w, kolonèl la se yon gason li ye, mwen menm se yon gason m ye. Enben, se sa k fè nan aksyon, lè m wè kolonèl la fè pwè de 21 nèg, se mwen yo fikse, mwen menm tou te gen yon sèl moun ki enpòtan pou mwen, kolonèl la. Mwen ak sa m te gen nan men m lan, pa t ap gen lanmò, w t ap tande yo di, monchè, lame dominiken an viktim, gon kolonèl ki mouri. Paske kèlkeswa nou te gen ajan k viktim, men kolonèl la pa t ap sot an vi. Kòm miche te di l bezwen tèt mwen tou, men l pa t ap kite teritwa a san l pa bay. Sa vle di yè a pa t gen bagay jwèt. Bagay gason pa gen jwèt. Se pa jwèt manje tè nou t ap fè ak kolonèl la. Kolonèl la pa t ap fè jwèt manje tè avè m, m pa t ap fè jwèt manje tè avè l. Nou vle di sa, kolonèl la gen de grenn, nou menm nou gen de grenn tou. Kèlkeswa jan y wè nou kanpe, nou gon linifòm, nou gon linifòm ki reprezante lapatri, ki se Ayiti. Kolonèl la li menm li gen yon linifòm ki reprezante patri pa l la. E nou di sa deja, kòm jan im nasyonal la di, pou lapatri, mouri è bo. E nou prè pou nou fè mouri è bo a, sèl sa nan bon kondisyon. Kisa sa ap itil yon nèg? Ou gen tout chan zam sa yo, w ap itilize yo kontre popilasyon an. Oke? Nou menm ak sa nou gen, nou p ap itilize sa nou gen yo kontre popilasyon an non, n ap itilize yo pou defann popilasyon an. Nou wè l pi bon. E nou ta swete tout nèg ki gen zam nan peyi a, ann fè menm jan ak ajan BSAP yo. Ann pa itilize zam nou gen yo, materyèl nan men nou, pou nou fè san pèp nou an koule, ann itilize l pou nou defann pèp nou an lè yo bezwen nou. Oke? Sa vle di kolonèl la, li di se mwen k pi cho, li bezwen m, mwen menm tou m anndan teritwa m, kolonèl la anndan teritwa l. Kòm li te janbe tou, si li te fè yon eyap tou, si li te fè yon eyap, li te bezwen m, m te anfas li, li te anfas mwen. Li pa t bezwen m vre. Si li te bezwen m, sa li t ap fè, li t ap tou fè yon fwa. Ok, daprè enfòmasyon nou genyen, direktè la sible kèk ajan BSAP pa moun pou fè mesaj la pase. Sa fè kwè ke li dezame, li pran zam nan men kèk ajan BSAP. Èske se verite genyen pami nou yo pran zam nan men? Monchè, si direktè a sible, li di se kèlke ajan BSAP, ok, ki fin gen enfòmasyon ke l pran zam. Si l di kèlke ajan BSAP, se ke l konnen, petèt m te ka di li menm ak ajan BSAP la, li konnen si l te pran zam nan men ajan BSAP la, ajan BSAP la ka fin gen enfòmasyon an. M pa panse, si l pa te fè yon bagay, yon ajan pa t ap janm di li te fè tèl ou tèl bagay non. Paske nou menm, ke n ap soufri, nou gon bagay, soufrans nou anndan kè nou ye. Pou jiskaprezan, nou poko janm prezante Lafrans devan laprès kisa n ap andire. Paske nou menm se nan kè nou. Nou chwazi pou n konbat pou lapatri, oke, pou lapatri ak tout lanmou nou gen, kèlkeswa difikilte. Sa vle di si direktè a li menm li lage enfo l konsa, li menm y a jistifye. Sèke jiskaprezan kote n ap pale w avè l la, nou konnen se li k direktè depatmantal, paske jis kote n ap pale a, nou poko gon lòt direktè. Oke? Ke yo vin enstale konsekitivman. Sa vle di si li ap aji mal nan deklarasyon l kontre ajan yo, sa ka rive ajan yo poko ripòste, nou menm nou rete, n ap swiv sèn nan. Men nou, nou pa konn anyen. Bon, si n ap pwoteje vi moun, pou nou gade kijan n ap sakrifye nou, pou nou ta lage yon pèp nan dèyè yon direktè. Sa se li k konnen e enfòmasyon y ap bay la. E pa bliye, nou di sa deja. Nou menm, nou fòme de karaktè militè. Sa vle di gen anpil bagay k ap pase anndan nou, moun p ap janm konnen. Si direktè a konnen li menm, li pa gen diskresyon, li pa gen karaktè militè pou l jere lè yon kriz pase, li menm se vye deklarasyon y ap fè, sa se nou. Sèlman nou di sa nou menm gad anviwònmantal, nou gon sèl fyète nou menm. Nou p ap janm deplase apre kanal, n ap sou perimèt la e nou di sa tout okou de kanal la, n ap kontinye fè travay nou san entimidasyon. E nou di pèp ayisyen rete kè kalm. Kèlkeswa sitiyasyon, sou kèlkeswa fòm ki prezante nou menm ajan BSAP yo, jan n kontinye n ap metrize popilasyon an pou n bay rezilta. Paske nou di sa, nou kontinye bay rezilta, nou di popilasyon an ret kwè nan nou, pa koute kenn divèsyon, Paske nou menm ajan BSAP yo, nou trè solidè. Si n gon ti bagay ki pase antre nou, n ap jere l. Men sa k primòdyal pou nou, se kanal la. Paske jan nou di l la, KPK l ye tonton, pa gen sa k ka etire sa. Ban m mande w sa, èske yè nou pa t mande ranfò nan tout moman militè dominiken yo te anfas nou? Èske nou pa t remake gen ranfò? Monchè, pou m di w, pandan aksyon an, nou gen kèk nèg ki sou apèl, men mwen menm ki yonn nan chaje twoup yo, m pa t gentan ka fè kenn apèl. Paske se jan aksyon an, m gen obligasyon, tèt mwen cho, oke, pou m asire. 1, se pa nou menm ki bwake sou sòlda dominiken yo anvan, se yo k bwake. 2, se pa nou menm ki tire sou yo anvan. Oke? Paske nou menm n ap veye tout sa pou nou fè pou nou gen rezon. E se vre, yo bwake yo pa tire sou nou. Nou rete kè kal, oke? Paske se sa nou t ap jere. Men afè sou afè ranfò, nou di sa, direktè jeneral la gentan pran tout sa k pase la, li gentan okouran e li gentan pran mezi. Paske nou di sa deja, pa gen jeneral, pa gen lame san jeneral. Nou gon jeneral ki se Joseph Jeantel, direktè jeneral kò a, li menm depi aswè a li di tout bagay rete kalm. E nou di sa deja, w ap wè la nou deja gen BSAP atravè tout peyi a k ap prezan nan perimèt la jodi a. Paske nou menm nou di sa deja, nou pa yon kò ki sèlman atravè Nòdès. Nou se gad anviwònmantal atravè tout peyi a. E nou di sa deja, yon ajan BSAP viktim, se di w di w manyen tout peyi a. Paske nou menm nou se yon kò ki blayi sou tout teritwa nasyonal la. E ki antant ou genyen jodi a la, direktè depatmantal la li viktim, e jodi a nou menm antanke ajan BSAP nou pa pè, e pou pa ta retire nou, sanksyone kèk nan nou ki te la ki pa t twò pwoteje direktè a? Si se pou pa twò pwoteje, nou pa ka sanksyone pou pa twò pwoteje. Paske menm popilasyon an tèlman vi, bon popilasyon ap di nou ipokrit. Pandan n ap sibi de direktè a, n ap pwoteje direktè a. Nou di nou pa okouran de bagay sa. Paske menm nan nou, lè n ap eseye pwoteje direktè a, gen anpil nan nou pran bon kèk kout wòch, nou pran pousyè tè tou. Bon, gon kote m pran kout pousyè tè frè m, e nan masak Mayilavezi m frè m. Sa vle di pou m di w, paske popilasyon an di nou ipokrit. Sa vle di, nou menm, sèl sa nou toujou kwè, medya yo, popilasyon an kwè nan nou. N ap toujou bay enfòmasyon yo jan yo ye a, ou wè sa m di nou an, pou nou kapab gade kal sou popilasyon. Nou kapab di, sa k pase a frè m, ke direktè a chèche jere l, men nou menm, jan w wè nou ye la, ou wè ou pa lè w vini sou tèren an, ou wè nou nan an pozisyon 2, nou toujou menm jan, pa gen anyen k chanje nan nou. Pou listwa e pou laverite, èske direktè a te dezame kèk ajan BSAP pami nou? Monchè, kesyon sa poze plizyè fwa. Si direktè a di se kèlke ajan BSAP ki filtre, ke li te pran zam nan men l, sa se li ki ka konnen si li te pran zam nan men ajan BSAP. Men nou menm nou pa okouran. Non, mwen menm m pa konn bagay sa. Kò a pa t janm gen, kò a pa t janm gen M4? Kò a pa t janm gen M4? Kò a pa t janm gen M4 nan men l? Pou sa li chèf, an kad de zam, nou pa ka di w ki kantite zam, ki fòm fizi. M kwè si n ap pale de fizi, fizi kò a genyen an tèm si nou an danje, se pa sèl yon M4. Yon M4 se yon ti bagay lejè ye pou nou. Sa vle di si w ap di pa janm gen M4, se pa sèl M4. Kò a gen lòt ki pi lou ke M4. E sa k pase pa janm nan men nou? Bon, nou di sa deja. Nou menm se sòlda nou ye. Ok, se sòlda nou ye. Jiska prezan, nou an pozisyon. E se direksyon depatmantal la ki di men sa k pou fèt, men sa k pou pa fèt. Ok? Si nou pa gon materyèl la, petèt se direksyon an ki reskonsab sa. Tout sa w wè nou pa gen la, paske se yo ki reskonsab nan kad de materyèl, ou wè sa m di w la, an kad de sa n ap bezwen pou nou fonksyone sou perimèt la, se yo menm. Nou menm se sòlda, nou gen obligasyon pou nou gen bagay nan men nou pou nou ka pwoteje vi nou e pou nou kapab pwoteje vi popilasyon an. Sa di si n pa genyen, se pa paske pa genyen nan direksyon an, se jis yo pa bay nou. Bon, pou jiskaprezan nou di w sa, byen tande sa m di a. M di, se yo k reskonsab pou sa. M pa ka konnen si gen 20, si gen yonn, si gen 2, si gen 3. Men gen. Yo pa ban nou menm, men m di w, sa vle di se yo k reskonsab pou kapab met bagay nan men nou. Yon mesaj pou pèp ayisyen k ap gade nou la. Monchè, dènye mesaj m gen pou pèp ayisyen e pou tout moun, kèlkeswa kote pou kominote dyaspora. Nou di pèp ayisyen, depi lontan nou gon deviz ki se linyon fè lafòs. Chak jou tout timoun linyon fè lafòs, linyon fè lafòs, nou pa janm regle anyen avè l. Nou sèlman di pou di l. Enben se moman k rive. Se nan kanal la nou wè lè yo di inyon fè lafòs tout timoun ap wè ki enpòtans li gen. Men anpil chay pa lou an kreyòl. Sa vle di nou di n ap kontinye fè chèn de solidarite sa. Apre kanal, nou di odela de kanal, nou fin batay pou kanal, nou pwal batay pou nou gen yon lòt Ayiti kote tout moun ka viv e kote n ap gen yon lame ki ka reponn a atak lame dominiken an. Se mesaj sa m gen tout Ayisyen pran responsablite yo, sa dominiken yo fè nou y ap toujou rete nan istwa e nou menm a kèlkeswa lè, a kèlkeswa lè nou ka di dominiken bagay ou te konn fè nou lontan ou p ap ka fè nou l ankò non, kounye a nou gen peyi, nou gen gouvènman, nou gen leta, nou gen lame, sa vle di pou sa fèt, isifi ke Ayisyen k ap dòmi nan kabann yo reveye yo, lè a rive pou chak moun asime responsablite yo, lè a rive pou nou gen ti jèn k ap sispann ay mouri nan wout Nikaragwa, lè a rive pou nou ka lakay nou, pou nou ka viv tankou tout pèp. Se mesaj mwen.